Ayiti ensekirite, dosye kidnapin. Abòne avèk L'armée dominicaine prête à intervenir pour la libération des deux Dominicains kidnappés au courant du week-end écoulé dans l'aire de Martissant. Rete la wi, rete la sou radyo a paske pwen ki pral aprè a se pwen entèvansyon prezidan Jovenel Moïse donk sou tribin l'ONU. Pèp ayisyen an jodi an, pèmèt la tout, kenbe yon kat pelouz, y ap gade sa k pral pase nan kad dosye kidnapin 2 dominiken ki fèt nan peyi a wikenn dènye avèk yon ayisyen. Paske nou wè ke yè, byen bonè, le prezidan dominiken, Luis Abinader, ebyen, se kòmsi li ta frape men l sou tab la. Li ta mande pou anbasadè dominiken ann Ayiti an ransenye l oprè de otorite ayisyèn yo pou l ka konnen sa y ap fè avèk 2 dominiken yo. E yè apremidi, ebyen, dans la presse dominicaine, l'information a été donc relayée, madame, monsieur, Lame dominikèn deja pran pozisyon pou ta entèveni an Ayiti, pou ta vin libere donk 2 dominiken ki la jodi a nan men mesye bandi yo, nan men ravisè yo depi wikenn dènye. La m gen pwoblèm. Ann avanse mesye. La m gen pwoblèm. Se pa m di w pèp la kenbe kat la la wi. Pèp la kenbe kat pelouz li la. Alò, yo ka manifeste volonte, paske yo gen pitit yo la, men èske. Men li pa ka fèt. Se konfime. Li pa ka fèt. Gon bagay ki gen. Gon fason m te ka konprann si se touris dominiken. Nèg yo se travay y ap travay, se la y ap fè kòb. Se ann Ayiti. Men yo konnen ki kote y ap fè kòb la tou. Se nan yon peyi ki riske. Yon peyi a risk. Ou konprann sa m vle di w la? Si nèg yo vin fè kòb la isi, yo pa rete Sendomeng, se paske bagay la pi bon pou yo. Ok. Donk, nèg k ap fè kòb la, bon, sa n ap di a la, se pa ankouraje n ap pral ankouraje, non, e pa sa n ap pale. N ap pale de lame dominiken oubyen gouvènman dominiken pa ka di kòmsi y ap antre, kòmsi y ap antre. Sa di anvayi. Se mo anvayi a. Alò, n ap mande pou Wesly, si l ka fè yon rive, donk, nan pò a la, m pa konnen. Esaü César sou nan zòn Marin Ayisyèn. E askilparè, enfòmasyon ta fè kwè, mwen di ta fè kwè, askilparè, ke n poko konfime. Gen lè ta gen yon bato dominiken nan kad la, gen lè. Men kòm mwen di, nou pa konfime. Men n ap voye repòtè nou pou n kapab asire n, egalman fè kontak avèk lapolis. Men, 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 si efektivman ta gen yon bagay konsa. Mwen di, nou pa konfime l non, nou di sa. Peyi pa fonksyone konsa. Li pa kapab. Li pa kapab. Paske moun yo pa konprann. Lòske ou te deside, mezanmi, lòske ou te deside, e m te kab di w, kanpe lame, ou vin ak lapolis, ou pase, ou siyen de papye avèk l'ONU, avèk, bon, voilà. Mentnan, ki lame ou genyen an ka de anvayisman, si bagay sa yo ta fèt? Lame l'ONU an, se lame Ayiti, wi. Non, e pa yon bagay ki ka fèt konsa. Men, m pa konnen kisa prezidan yo, 2 prezidan yo ap pale. Men nèg yo se pa touris yo ye, se yon kote y ap travay, yo vin nan yon peyi y ap travay. Donk se pa an misyon bay diplomasi, se pa konsa l te ye. Wi, men sa pa vle di, sa pa vle di paske yo vin travay la e ke yo kidnape yo pou peyi lakay yo pa mande pou yo non. Non, se pa, e pa sa m di non. E pa sa m ap di tou non. Se pa sa m ap di non. Men yo byen konnen ki kote yo vin travay la. Ok, pa gen pwoblèm. Donk se pa touris yo ye. Men jiske la, paske si se touris yo te ye. Sa pa ka anpeche peyi yo mande pou yo. Non, mande pou yo a, men li pa ka anvayi. Ni li pa ka anvayi. Se li n ap gade la. Non, li pa ka anvayi. Mande pou li a se nòmal, men li pa ka anvayi. Paske se pa moun ki te an touris kòmsi ki vin fè bwodè. Non, se moun k ap travay. E si le prezidan Jovenel Moïse. Bon, nèg yo ka gentan gen pitit yo la tout bagay wi. E si le prezidan Jovenel Moïse ta mande sa, paske pa bliye madanm mesye, yon entèvansyon d'une armée étrangère sur le sol haïtien, li pa ka fèt san la desizyon, san l'accord du président de la République. Voilà. Non, ou wè sa, ou wè sa. Menm, menm une fwa ke l ta fin siyen, li siyen pou on segond aprè, li ta dwe di woy. M bay tèt, bon, ou wè kesyon bay prezidan, nou mèt gen tire m menm nan listwa, nan bay ansyen prezidan, nou wè retire m nan mize an kòm youn nan moun ki ta fè pati de galeri dè prezidan, retire l, pa met foto m. Non. On prezidan pa ta oblije, non, kanmenm, mesye. Se deklare, se deklare ou deklare ke ou fayi, ou pa kapab, ou, non. Menm nan rèv prezidan Jovenel Moïse p ap fè sa. Madam, mesye. Mentnan, ann di, jan w di la, li nòmal paske genyen de sitwayen etranje ki an difikilte nan peyi an, li nòmal pou peyi kote yo sòti an eksprime e m te ka di enkyetid yo pa rapò avèk sa k rive an e mande otorite ayisyèn yo pou yo pran dispozisyon pou yo pèmèt ke yo jwenn sitwayen sa yo an vi. Mentnan, le pli vit ke posib. Men, Sèt kesyon pou ta di voye sòlda oubyen yo non dayè kòm se li gen dwa yon li gen dwa yon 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 entansyon di mwens yon yon yo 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 manifeste volonte a men tout sa yo gen pou fè la se mande otorite ayisyèn yo pran dispozisyon pou yo kapab enben al pote sekou avèk dominiken yo sèlman sa paske yo pa kesyon anvayi bon sa menm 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 sa pa sifi pou ta an pa pale de anvayi paske se pa se pa le ka menm wi se pa le ka non si gon entèvansyon k ap fèt la de lame dominikèn an Ayiti l ap fèt an akò avèk le prezidan ayisyen ki se le prezidan Jovenel Moïse okenn prezidan nan mond lan p ap janm dakò yon bagay konsa non ban m gade ki endis An nou gade ki endis ki ka fè. Wi, okenn prezidan pa ta dwe dakò. Wi, pa ta dwe dakò. An nou gade, an nou gade kèk endis ki ka pèmèt aske Dominiken gade l kote politik. Ah! Paske, Pierre Martin Nassau, ban m mete yon bagay pou ou, k ap enpòtan pou ou, pou w ka kontinye avèk analiz ou an. Madam, mesye, jodi a, tout bagay posib sou Ayiti. Tout est possible. Pierre Martin Tatout, m ap raple w ke w t ap toujou di sou tab sa, le président Jovenel Moïse ne dirige pas tout seul. Et on l'a toujours dit sur cette table à Matin Débat, il y a un gouvernement dans le gouvernement, anndan gouvènman ankò, ki rele BINUH. De quoi nous parlons, madame, monsieur? Poukisa yè? C'est le président de la République qui a intervenu sur les tribunes de l'ONU. Nou tou antre nan dezyèm nan? Non, nou poko antre ladan non. Ok, vas-y. Se sa nou di bagay apa. Ok. Ok? Sa vle di ke madam, mesye, si jodi a peyi sa a jan l ye la a, madam, mesye, nou genlè konprann Jovenel Moïse kòm prezidan, se yon nèg ki lib. Jovenel Moïse ap gade 7 fevriye 2022, l ap gade eleksyon. Ok? Pa gen anyen l p ap fè la, pa gen anyen l p ap bay tou. Pou ou ka konnen tout koze ki ap dewoule sou entènèt. Pandan si Nasyonzini estime ke nan kesyon kidnapin nan, paske yè le prezidan a klè dans le cadre de ses propos, sou 100 konbyen gang ki te genyen, li demantle 64, byen ke tout moun rele anmwe. Mentnan jodi a, e Nasyonzini gen rapò li menm sou afè gang yo, si Nasyonzini jodi a rann li kont ke pwoblèm gang nan avèk sa k pase la avèk dominiken ke yo kidnape yo la, yon entèvansyon de lame dominikèn an Ayiti sur la kesyon des gangs, sur le démantèlement des gangs, pou yo rezoud pwoblèm gang nan yon fwa pou tout. Bonjou, bonjou pèp ayisyen, bonjou Louko Désir, bonjou Pierre Martin Tatout, bonjou José Lexidor, e bonjou a chak grenn zanmi, oditè, oditris un peu partout et à travers le monde. M pa t ap vin nan deba a, men m oblije kouri vin fon parèt paske e pa gen bagay konsa. Se lame e piske e gen yon bagay ki pale e m konsène, se Kafou, e m fèk sot Kafou, e gen senpleman yon e nan rad la, e nan tèminal Tò, gen yon bato ki la depi 2 jou, depi 3 jou je dirais, e ki genyen, ki vin pote gaz, ok, ki vin pote gaz. E tout sa m wè devan m yo, m pa wè bato. Alò, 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 Okenn bato. Alò, se ta maten an. Wi, wi, sa m di w, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa, pa janm gen bagay konsa, e n ap konfime an menm tan, genyen e des experts e o nivo de la police colombienne ki anti kidnapping, ki debake e de la Colombie etant e sou demand de la police nationale d'Haïti ki ap fè yon travay espesyal avèk la direction générale de la police nationale. Sa ke m genyen. Dominiken ka vini tou? Talè, talè. E alò, wi. Se la n prale, e la n prale. E se sa ki genyen kòm enfòmasyon. L'information à retenir, c'est que genyen e yon kontribisyon, yon kolaborasyon antre lapolis espesyal kolonbyèn avèk lapolis nasyonal Dayiti. E sou kesyon kidnaping nan menm espesyalman. Yo vini la pou yon escort de la police colombienne ki vini la espesyalman pou ede e eradike la kesyon de kidnaping. Menan, e sou kesyon Dominikani an, m pa gen twò gwo enfòmasyon sou kesyon lame, men sèlman sa k ap veyikile kòm enfòmasyon, ok, sou lè rezo sosyo, e li poko konfime, sou baz ke ta genyen de nèg e nan lame dominikèn nan, ki gen espesyalite nan kesyon teworis, antiteworis, ki ta la, ki ta plas, ki ta tou prè fwontyè la, ki pou ta debake. E mwen menm, a ma konesans, genyen yon dil ki te fèt depi dè tan, depi la nuit dè tan, antre lè de polis de la rejyon, la polis ayisyèn e la polis dominikèn, pou ke yo kapab travay ansanm, de konsè. Donk, sa vle di ke, jodi a la, pa etone ke, sou demande de la Direction Générale de la Police Nationale, ce qui n'est pas encore le cas, paske m poko gen sa kòm enfòmasyon, e pou ta mande pou ke la police dominicaine ki genyen des moyens à sa disposition pou ta voye e prete oubyen ede a Abòne avèk chanèl Lèv Aktyalite pou sirvole lespas, lespas, ok, pou sirvole lespas paske nou pa gen mwayen. Egzakteman sa m t ap pale talè a la, mon frè. E piske gen yon deal ki fèt antre les deux pays, e pou sirvole lespas Gran Ravin, paske espas Gran Ravin nan, pou ke SWAT kapab fè penetrasyon, fòk genyen de mwayen a dispozisyon de la police nationale. Dabò menm, Dominica pa annik vin konsa. Non, e pa, e pa. Jè vini, sivole, epi apre sa. Non. Sivole. Alò, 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 sou demann, sou demann, ok, sou demann direksyon jeneral lapolis la, an akò avèk le prezidan de la Repiblik, ok, kapab gon bagay konsa ki ka fèt. Men sepandan, ce n'est pas, ce n'est pas jusqu'à date le cas. Antouka, Esaïe César, pèmèt la toujou sou Nou konnen trè byen ke Dominiken. Men dosye, eskize, dosye Dominikani an, le 2 Dominiken yo, sa preokipe prezidan Repiblik Dominikèn nan anpil, jiskaske e sèvis sekrè, gen de nèg nan sèvis sekrè dominiken ki nan Ayiti la. Ok, madam, mesye, madam, mesye. Alò, gon bagay Pierre Martin di ki byen enpòtan. Ki la, ki la, ki sou teritwa la. Alò, gen kesyon konsèy de DNI, DNI. Alò, DNI, DNI. M poko avanse non. M poko avanse, men atann, ann fini avèk. Gon jan, gon jan konsèy, lòske gon peyi ki fè pati de l'ONU gen pwoblèm. Se m sot toutalè la. Gon jan, alò sa ke moun yo pa kòmsi. Se m sot toutalè la, mon frè. Gon jan entèvansyon yo fèt, gon jan ke yo rezoud pwoblèm yo. Men se jis pou nou ekate ke pou ta di se lame dominiken. Non, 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 non. Ekoute, y a la forme, y a le fond. Ok? Mentnan, nan fòm nan, yo ka itilize lapolis nasyonal Dayiti pou mande soutyen a lame dominikèn pou vin ede yo avèk de ekipman ke lapolis nasyonal Dayiti pa genyen. Men madam, mesye, la nou parlons de politique.